Bonjou, bonswa avèk tout super abòne Pam TV yo, ebyen nou pote yon lòt aktyalite pou ou konsènan Fantom ki fè yon deklarasyon sou Wendyy. Donk ki deklarasyon ke l fè, nap gen pou n pale sa pi devan nan videyo a. Nap di w gade ti videyo sa pou kapab wè kijan pou abòne chanèl la, nap tounen touswit pou plis detay avèk plis aktyalite sou Wendyy e Fantom. Avant de commencer, abonne-toi et laisse un like. Plede pouse kò l, m son dyab an pèsòn, ou pral resi wè kote m pouse kò l. L ap pouse kò l epi l al bay dèyè l pou BMW. Ou pa jwe èd pa ki Wendyy ankò la pa gen BMW. Yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la, mèsi e mèsi ankò. Donk si ou poko abòne chanèl la nap envite w fè sa kounya. Gade anba ti videyo sa, wap wè yon bouton ki make subscribe oubyen abòne, klike sou li. Donk, jan nou te di l avan, nou pa pral mize anpil, aktyalite a se Wendyy Fantom. Kisa ke l ye? Nou konnen ke depi nan kesyon rap, depi lè Wendyy lanse l nan kesyon rap, e nou kapab di bagay yo rele papa rap la, papa, papa a, non papa a, se Wendyy k vin avè l. Bagay ou tande moun ap di papa, Fantom se papa a, se Wendyy k vin avè l enpi moun yo di se papa rap ok. Ebyen Fantom fè yon deklarasyon jodi a, li pibliye yon foto li menm avèk Wendyy fè lè ke yo te gen yon pwogram yo ta pral jwe jan n ap gade l nan ekran la, yo te gen yon pwogram yo ta pral jwe Kanada men atis yo tou lè 2 te pase fè cheve yo nan menm barber shop. Ebyen pandan ke yo te la a, te gen yon fanatik ki te pwofite fè foto a. Ebyen Fantom pibliye foto sa e nan foto a li make Rap li ye, reprann ou Wendyy King. Donk, kisa sa vle di? Èske sa pa reprezante anpil bagay mezanmi? Nou konnen ke e pandan tout karyè Wendyy, se duel li menm a Fantom nan ki te pi enteresan. Nou konnen ke Wendyy fè lòt duel avèk lòt atis men Fantom nan se li ki te pi enteresan. Lè n ap gade tout karyè Fantom fè, tout sa Fantom reyisi, epi Wendyy li menm vin pou kont li, li vin kanpe anfas Fantom. Nou pa di ke yo egal non, men ou wè te gon bon challenge e ou wè Fantom bay Wendyy respè l. Donk se pa tout moun Fantom bay respè nan rap la antanke ti jèn. Men Wendyy an Fantom genlè retwouve l nan Wendyy, li retwouve l nan rap ke Wendyy ap pwodui a. E pa bliye Fantom di se yonn nan atis si li menm li pa ta pral li pa t al Canada menm pou l te mete yon pinga sou misye, misye t ap kraze tout moun nèt. Nou konnen ke te gon live Canada kote Wendyy avèk Fantom te sou menm stage, Fantom te pete kou avèk Wendyy. Nou tout konn sa menm ke nou se fanatik Wendyy, fòk nou konnen ke Wendyy pa t fè pwa lè sa. Paske Wendyy genlè pa t prepare l pou jan Fantom li menm ta pral pase a. Paske Fantom li menm pa janm pran live li pou jwèt. Depi Fantom se live li pral jwe, li mete l serye l jwe live li. Genlè Fantom te minimize e genlè Wendyy te minimize Fantom e bagay la te mal pase pou Wendyy. Nou sonje videyo a t ap sikile kijan ke Fantom li menm kraze anndan. Ebyen se aktyalite sa nou pote pou ou pou n fè w konnen ke nan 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 tout atis ki ap mande pou Wendyy retounen an Fantom se yonn ladan l. Donk nou sonje ke Blondedy Ferdinand te ekri te ekri Wendyy menm yon lèt kote ke li mande pou Wendyy retounen nan rap la. Nou sot wè Echenne Fresh ofri Wendyy 100 mil 100 mil dola pou l gen yon albòm oubyen yon mizik avèk Blaze One. Ebyen nan moman la se pa Fantom ki kòmanse Fantom li menm deside pale avèk Wendyy, m pa konn si se paske Echenne Fresh oubyen Blaze One wè ke Wendyy pa reponn yo, Fantom li menm fè apèl la. Kounya la nou menm nap tann repons Wendyy, nap tann kisa Wendyy pral di e ki repons ke l pral bay, èske repons la pozitif oubyen lap negatif. Se aktyalite sa ke nou te pote pou ou, nap di w yon gran mèsi a ou menm ki abòne chanèl la. Si ou poko fè sa, nap envite w abòne chanèl la pou toujou rete aktif e repons Wendyy an, depi l tonbe nap nap fè w viv li an premye. Pataje videyo sa, kòmante, bay avi pa w, kritike nou, di n kisa w pa renmen, kisa w renmen nan chanèl la. Nap prè pou nou evolye, pou nou chanje kèk bagay ki pa bon. Pa bliye atis sa ke nou pral jwenn ti bout videyo l la, son atis ki fèk ap vini, non pa l se Yves Jay, misye frape anpil, misye te fè Mechans-T yon repons nan mizik Demon an, donk m konseye nou al tande mizik lan, al telechaje l, n ap jwenn link mizik sa anba videyo sa, n ap ka wè ke atis la gen al telechaje mizik la kounya. Bon. m anonse mwen. Pòt la nan kou w, okenn japè p ap ka lansome. Respè pou pwomotè, DJ, animatè ki te gentan konnen m. Nan head mwen m gon pakèt flow ki te makonnen, k ap detatonnen m, pull up sou ou san tatonnen. Now look at valè manadjè k ap chache konnen m. Lontan n te konn drop pou n te spike santiman n. Kounya n plis pale de swag pou n di kòman n santi n man. Grandi pami high end. La an rap fè m pa gen mantalite anba tab. Ou s on krab, o podyab, men ou pa ka wè l. W al bay bak ou kakarèl. Punch mwen yo, fucking kakarèl. Tèt koupe m pa fin drese, kou lwa tou blese. Sa k fè m pa prese, douvan lòm pou m pa bese. San wete, san mete. Menm fanm ki gen règ yo tande track mwen san rete. Loko loko nèg yo crazy. Rale may chaje junkie. Every day nèg y ap smoke. Pouse lafimen la easy. Nèg yo fucking nèg yo stupid. Psikopat tankou.